okazyon an pou di yon ti mo nan okazyon 17 me a, paske mwen menm kòm ansenyan ki nan sektè edikasyon, jodi a li 17 me, jiskaprezan mwen poko touche mwa davril. E se menm ka pou tout moun ki nan sektè edikasyon e yon ansanm de lòt moun ki nan administrasyon piblik la. Donk, pandansetan, menm pouvwa sa a, y ap debloke lajan pou al peye de lòt moun, petèt k ap bay de sèvis pou asire sekirite l, pou fasilite l kontinye rete sou pouvwa. E mentenan, kamarad, kòm kesyon, èske konsta se ke sela fè bon tan ou konstate ke machin mobilizasyon an gen difikilte pou l avanse pi devan? Èske pa rapò a 18 me a, opozisyon an ap gen ase fòs pou kapab jisteman pwopilse moun yo nan lari? Donk jodi a, m panse ke batay k ap mennen an se batay popilasyon an. Se pa batay de twa grenn moun, men se batay popilasyon an. E se nan sans sa n ap tou di popilasyon an, tout vye diskou ki tann a kase lit la, kèlkepa se mete l de kote. Jodi a sa n ap mande, kòm òganizasyon, e petèt yon ansanm de lòt òganizasyon nou tande, sa n ap mande, se le respect de la Constitution du 29 mars 1987 amendée. E anndan konstitisyon sa a, li di klèman ke apati du 7 février 2021, manda Jovenel fini. Donk sa vle di, jodi a mwen menm kòm dirijan dòganizasyon, l ap ekstrèmeman difisil pou m al nan lojik m ap mande Jovenel pou m al fò gon depa òdone ki fèt. Donk diskou jodi a se diskou ki lye, ki tann vè le départ immédiat. E depa imedya a, li pa ka fèt san mobilizasyon. Sètènman, nan moman sa yo, gen chita pale ki fèt, anpil chita pale ap fèt pou n gade kòman rebondi, kòman rekòmanse avèk lè seri de mobilizasyon, menm si nou klè jodi a, nou sipoze fè 2 mouvman. Se de kote la mobilizasyon e de lotre kote, m panse ke tout fòs nan entènasyonal la kenbe Jovenel, depi yo deside pale avè nou, yon ansanm de fòs, n ap pale avè yo. Men n ap pale avè yo, fòk pa gen yon pozisyon arete. E se nan sans sa nou di pozisyon OEA pou l ta voye komisyon espesyal de medyasyon, puiske a malgre te gentan gen yon pozisyon arete nan kriz la, Komisyon espesyal sa a li nul et non avenu. Donc notre position aujourd'hui, c'est à la fois la mobilisation, mobilizasyon pou mande Jovenel kite pouvwa le plus vite que possible, men pandan n ap fè mobilizasyon an, puiske nou klè ke ladministrasyon amerikèn se yonn nan kèlke pa enstans ki kenbe Jovenel, pandan e sosyal ki prekè, dans les quartiers populaires se gang, ou gen koripsyon se prensip de gouvènans, ou gen yon sistèm edikatif ki sanse kraze, donk an gwo se ke le pays est en crise, le pays ne fonctionne pas, l'éducation ne fonctionne pas, l'économie ne fonctionne pas, et la politique quelque part li an kriz anndan peyi a. Donk, men kote nou sitiye nou kòm nou konsyan, se alafwa mobilizasyon, menm si ou pa wè nou nan lari a, n ap reflechi seryezman pou n kapab wè kòman n a rebondi. E n ap pwofite okazyon an, demen 18 me 2021, 218 tièm anivèsè bikolò ayisyen an, n ap mande atravè lè 10 depatman, atravè tout komin yo, atravè entènasyonal la, egalman nan dyaspora, ke tout Ayisyen, tout zanmi ayisyen ki sansibilize pa rapò a nivo deteryorasyon sosyete a, pran lari pou manifeste mekontantman w, pou mande depa imedya Jovenel Moïse. Palè Nasyonal mete le trap sou 27 jen, pe enpòt kantite moun ki al vote pou Jovenel Moïse, se ap yon viktwa. Èske n gen estrateji nou deja ap mete an plas pou ta fè echèk a òganizasyon referandòm nan? Deja, referandòm nan se yon echèk deja nan premye nivo. Echèk dan le sans ou tout les composantes de la société, si m pa di tout, majorite e kouch ki konpoze sosyete a pa nan referandòm. Inikman gen kèlke moun, kèlke flatè nan Palè Nasyonal ki bò kote Jovenel Moïse k ap pale de referandòm. Sa se 1. Menm la kominote entènasyonal gen sètèn enstans k ap soutni Jovenel Moïse, yo di klèman sa Jovenel ap pale de li a, li enkonstitisyonèl, li pa enklizif, popilasyon an pa wè l ladan l. Donk, si Jovenel ap pèsiste, sè ke li gen enterè l de manyè pèsonèl. Paske lapolitik, kèlke pa kòm dirijan, se la défense des intérêts collectifs. Li gen enterè pèsonèl li? Wi, li gen enterè pèsonèl li. E kesyon sou Petro Caribe a, li pa vle al reponn li. Kesyon ki li ansanm avèk.